Haïti Justice, quelle est donc la feuille de route du ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Maître Bertho Dorcé est notre invité donc de ce matin. Excellence, monsieur le ministre, bonjour, bienvenue à l'émission Matin Débat. Merci infiniment. Bonjour ak tout moun k ap swiv nou nan emisyon sa. Ki fèy de wout pou ki bidjè? Ministè de la Justice genyen anviwon yon bidjè de 4 milliards de gourdes. Trè byen. Tout moun ap kontan, y ap di gwo lajan sa, kisa ministè lan pral reyalize avèk li? Alòske, an tèm de bezwen, li pa reprezante un tiers de sa n ta genyen pou nou fè. N ap kòmanse pa fè yon deskripsyon de ministè de la justice, de kote li ye an, ki jiska mentnan, a pati de 12 janvye ke tout moun te konnen avèk tranbleman de tè rajè ki te ravaje tout sa nou te genyen an Ayiti, jodi an la, nou menm, nou pran abri, nou pa di dan de tant pwovizwa, men se sou konntenè ke ministè de la justice ap fonksyone. Sof ke nou gen de resous imèn akseptab, nou kapab toujou itil a sosyete a. Youn nan pi gwo responsabilite gouvèneman genyen, ke nou pa vini pou nou plendre, men nou vini pou nou pran responsabilite nou e fè sosyete an konnen ke nous sommes en train de le faire et non en train de nous plaindre. Trè byen. Nou nan yon sitiyasyon kote ke nou pa gen palè jistis, espas lan la, e darachpye, nou te gen yon espas ki te anviwon 1000 mèt kare, nou miltipliye l pa X paske nou soti nan rue de la Justice jiskaske nou rive a la rue Saint-Honoré. Moun ki konn Pòtoprens yo, yo wè de kisa n ap pale, se yon pwojè ambitieux et de grande envergure. N ap travay ladan l pou ke sou peu, nan yon tan detèmine, nou kapab kòmanse konstriksyon an, san oubliye ke nou ap antreprann anpil demach pou ke palè jistis lan, pwovizwaman, nou lokalize l. Dans un premier temps, il était question pou n te mete li à l'école de la magistrature, men nou pa fè l de notre propre chef, nou fè de teknisyen ale sou sit lan pou yo fè nou de rapò pou n konnen èske li kapab ale à l'école de la magistrature, san oubliye ke nou gen anpil lòt kontak ke nou fè k ap ede nou jwenn espas pou n loje batiman palè jistis lan pwovizwaman, paske sa ka rive pa rapò a depans ke gouvèneman an sou la direksyon du Premier ministre Ariel Henry konsanti depans sa yo, sito ke sa nou genyen an tèm de depans rantre, nou panse menm espas nou te genyen an nou ka amelyore l pou nou remete palè jistis lan, letan ke pou n fè konstriksyon ki pwòp a nou menm e ki diy de non sa a. Paske sa m vle nou konprann tou, se yon pwofesyon ki nob, ou pa ka pran yon avoka ou mete l nenpòt ki kote. N ap rann nou kont a chak fwa ke nou pale, nou di palè jistis. E kan w di palè, pa denominasyon, sa siyifi bokou. Trè byen. Ok, an palan de palè jistis, avèk ki santiman jodi a kòm minis de la jistis, w ap konstate ke gen de bandi ki pran an otaj donk le parquet de Port-au-Prince? E sèl sa m ap di, gon diferans ant sa moun di e sa w konstate. Mwen menm kòm titilè du ministère de la justice, mwen pa ka di a kikonk ke bandi pran palè jistis lan. Kisa l ye anfèt? Se ta volonte yon gwoup de moun, te genyen des attaques illimitées ki te fèt sou des moun ki san zam, ki se komisè du gouvernement, ki se des juges, des magistrats debout, majistra asi, moun sa yo te oblije kite espas lan letan ke lapolis li menm te fè entèvansyon l, e de entèvansyon lapolis lan, jodi an la, le fèt ke zòn nan manke sekirite, nou menm, responsab de la sécurité publique, lapolis gen kontwòl espas ki te abrite palè jistis lan. Il n'en est pas question de nous faire comprendre ou de nous dire ou de tenter à faire comprendre aux autres ke espas sa a li nan men bandi. Kòm bandi kapab pa denominasyon gon pakèt definisyon, nou konnen nou menm, se nou menm ki genyen monopòl de vyolans nan men nou, palè jistis lan li sou kontwòl lapolis. Èske komisè gouvènman an e Mèt Lafontant kapab ale kounye a donk nan pakè a? Tankou m sot di ou, m p ap chèche mo ni m p ap fè anyen pou m fè tèt mwen plezi. Ale lotbò a, se a nenpòt ki moman l ka ale, men pa rapò. rapò o fèt ke zòn nan, an tèm de frekantasyon, frekantasyon an de fason ilimite, m pa pral riske vi on paketye pou desann anba, paske sekirite an pa nan liy ke tout sosyete an ta swete l ye an. Pou se fè, misye gon espas ke l kòmanse travay, li resevwa moun, e nou genyen pou tribinal lan li menm an swa, le doyen du tribunal, li gon espas pezibleman ke l kapab resevwa des actions en habeas corpus. Kòm nou gen vakans jidisyè, n ap fè le mieux de nous menm nan peryòd vakans jidisyè lan pou jwenn yon espas pou ke nou kapab mye loje palè jistis lan pwovizwaman. Trè byen. Ok, li klè ke jodi a, kèlkeswa Ayisyen k ap tande emisyon sa la, ou di mwens ki konn gade emisyon Maten Deba, k ap entèveni pwobableman dans d'autres émissions, tout moun ap plenyen pou kesyon jistis nan peyi a. Ke se swa nan nivo sant kaseral yo, men jodi a, kisa k priyorite nou, nou menm nan gouvènman an? Priyorite nou nan gouvènman. Priyorite nou nan. Ke n ka di, n ap fè sa, e ke men sa n kòmanse fè, men kote n prale. An tèm de priyorite, non espas kote m ye an defini tèt li. C'est le ministère de la Justice et de la Sécurité publique. La question de sécurité publique englobe tout. Menm kominikasyon n ap fè la. Gen de bagay nou ka di ki deranje l'ordre des choses, à ce moment on parlera d'une question de sécurité publique. Nou menm, kòm ministre de la Justice et de la Sécurité publique, mwen minis pa la pou mwen ba w jistis. CSPJ se yon ògàn dekonsantre de 3 pouvwa yo, se li menm ki genyen pou li bay jistis a moun ki merite jistis. Nous autres, au niveau de l'exécutif, non nou eksplike sa nou ye, nou la pou nou egzekite les décisions de justice. Nous travaillons conjointement et de concert avec le pouvoir judiciaire. Paske jodi an la, pa rapò a dekantasyon ki fèt la, pa rapò a separasyon ki genyen an, lè m pale de sistèm jidisyè la dans l'ensemble, m kapab jwenn, m grefe tèt mwen ladan l kòm minis jistis, men responsabilite an, c'est le CSPJ. Mwen menm, kòm chèf dè paketye, kòm chèf dè grefye, kòm chèf dè huissier, m gen ankò yon dwa de rega avèk lè notè, lè zarpantè, e gen anpil bagay ke m te fè konjwentman ansanm avèk yo, m kwè jiska mentnan ki akseptab, paske nou pa jwenn kontestasyon otou de yo menm. D'où responsabilite pa nou, nou gen yon dwa de rega sur le fonctionnement de la justice, paske chita avèk CSPJ siyifi bokou. San anpyetman. Trè byen. A ki zye ke w gade disfonksyònman donk Cour de cassation? Disfonksyònman Cour de cassation an, se eksepsyonèl. Nou gen yon sitiyasyon politik ki eksepsyonèl. Se pa pèsòn moun ke nou menm nan pouvwa a nou mete deyò, se moun ke manda yo rive a tèm. Men kòm lalwa fondamantal ke nou genyen an, lalwa mè, la konstitisyon di kijan pou nou ta genyen des juges à la Cour de cassation. Jodi an la, m sot repete mo sa, nou nan yon sitiyasyon eksepsyonèl. Donk, il nous faut des solutions exceptionnelles. Pour ce faire, nous sommes en train de nous asseoir avec d'autres acteurs de la vie politique, de la société civile, pou ke nou remonte Cour de cassation an. Otomatikman nou remonte Cour de cassation, lè sa a, nou pral gen posibilite pou n pale de konsèy elektoral et autres, pou ke enstitisyon repiblikèn yo tounen fonksyone jan l te ye deja, ou menm mye ke jan l te ye deja. Ou panse l ap fasil, mesye minis, paske konstitisyon kon di di yon jan pou l fèt? An tèm de fasilite, si m ta pran pou m rekòmanse sou tout sa konstitisyon an di, mwen menm mwen pa t ap minis jodi an. Trè byen. Paske nòmalman fòk te gon prezidan. Nou t ap pale de sistèm bikameral, men jodi an la, monosefal la, m pa di se meyè lan, men w ap rann ou kont ke gen mwen de kontestasyon e nou gon premye minis ki kwè nan yon bagay ke anpil moun konn gen tandans neglije, c'est le dialogue. Se yon moun ki mache pale avèk tout moun, li pa pale avèk yo paske l vle pale, men n ap chèche solisyon, pa solisyon pou le gouvernement, se solisyon pour le pays. C'est comme l'affaire de la sécurité, c'est pas l'affaire du ministre de la Justice, c'est notre affaire. C'est à nous de nous asseoir et de trouver la solution par la compromission pou ke peyi sa a, omwen nou sispann frape lestomak nou, pou n di si se pa nou menm anyen pa ka fèt, se tout moun ki pou chita ansanm pou n jwenn solisyon an. Paske m ap di w onètman, Louko, Covid 19, lè l vini, nou tout nan radyo an la a, nou te gen hand sanitizer pou n bay chak moun ki vini pou lave men nou. Se yon prèv de solidarite. Ebyen, menm solidarite sa a ki fè nan rejyon an, se nou menm ki te mwens viktim ladan l. Jodi a, an se ki a trè a lensekirite, meyè fason pou nou chase ensekirite a, fò nou sispann di c'est l'affaire de l'autre, c'est pas mon affaire. Sispann di afè kabrit pa afè mouton. Se nou tout ki pou chita ansanm pou n di ke nan emisyon sa a gen 4 nèg lè y ap soti yo te gen zam lan men yo, èske yo otorize pot zam? Lapolis gade moun sa yo, men nan ki machin yo ye. Lè n gade n jwenn yon machin sispèk nan katye lakay nou, se pèp sivilize nou ye, se pa dife n met sou li, se pa wòch nou tire sou li, nou rele lapolis, nou di lapolis gon machin la ki sispèk, ki entèvansyon ou ka fè pou nou? E se nan sa n pral konstwi Ayiti nou vle a. Alò, mesye le ministre, nou dakò ou sot pale la, ou pale de peyi Ayiti kòm etan yon peyi. Donk, tout peyi yo fonksyone sou de prensip. Gen de peyi, alò, konstitisyon yon peyi se, m te ka di, mach a swiv lan. Gen peyi ki genyen l ki ekri, gen peyi ki genyen l ki pa ekri, men règ yo respekte. Tenan kont de kestyon Louko sot poze w la sou kestyon Kou de kasasyon. Kou de kasasyon an, m ap mande w pou w ta reponn mwen klèman, èske, Monsieur le ministre, la constitution, la version amendée de la constitution de 1987, èske li an veyez jodi a? Konstitisyon an veyez se yon tèm anpil moun itilize pou yo fè sansasyon politik. Mwen vini nan yon kesyon pwentu, m ap pale de retablisman Cour de cassation ki jodi a disfonksyonèl. Kòm nou menm, kòm nasyon souvren, nou gen responsabilite pou n asire la continuité de l'État. Kòman n pral fè l? Èske nou pral di fò n tann eleksyon pou n gen Cour de cassation? Non. Eksepsyonèlman, nou fèt pou n chita ansanm, an sitwayen rezone e an pèsòn responsab pou n di Cour de cassation an fòk li fonksyonèl. Paske si w pa gen Cour de cassation, ou pap ka gen konsèy elektoral. Se klè. Jodi an nou pa vin chita la nou menm pou n di ke nou gen pouvwa nan men nou vitam aeternam. Nou vini pou nou redrese bak nasyon an pou kou de kasasyon an kanpe se youn nan objektif yo paske premye minis Ariel Henry misye te ap fon refleksyon otou de CSPJ an eske manb yo ap prete sèman avan oubyen nap manyen kou de kasasyon devan responsabilite sa a misye di fòk tout enstitisyon leta yo fonksyone e fonksyonèl, li kòmanse avèk CSPJ an jodi an la, fort de cela, genyen kèlke jij a la cour de cassation ki se manm dofis CSPJ, manda yo fini. Ou pa ka di yo rete la pwovizwaman, ou tann kondisyon yo reyini e c'est le cas an pourparler, an dyalòg ke nou genyen, se dyalòg ki fòs tout solisyon pou ke nou rekanpe cour de cassation pou nou avanse pwogresivman paske se yon pwosedi li ye, pwosedi se ale a peti pa. Nou pa pral enpoze anyen, men nan konsètasyon n ap relanse Ayiti. Ok. Alò, bon, ban m poze minis lan yon kesyon. Jodi an, nou chak ki la a, nou sot.